Ap ok dabò. Ou dwe bay sa yo manti. Kote m jwenn sa m ap di a? Yeah. Ou pa bezwen konnen kote m jwenn li. Jis w ap pale ansanm avè m, w ap ban m verite kounye a. M vle di w. N ansanm, nou gen bon ti tan ansanm. Wi, m konnen sa, ou pa bezwen raple m sa, m konnen sa deja. Sa a konn rive pi souvan. Cheri, sa a konn rive deja. Bon, byen si wi, sa vle di si sa repete kounye a, se kesyon pa gen ki genyen. Men, ki kote w jwenn enfòmasyon sa menm? Sa vle di se sa ki enpòtan nan moman la? Wi. Ou bezwen konn kote m jwenn enfòmasyon? Si toutfwa w di m poko, fò w ka vin ak yon prèv pou te m poko mwen menm. Si toutfwa ke m arive fè sa, m ap di w verite a. Epi sa k pi fè m mal la ankò, se avèk moun ou twonpe m nan. On fanm tout nèg se li. Tout kote w pase w wè fanm nan kanpe avèk on nèg. Kounye a m pa wè ki fanm pou twonpe m se avèk fanm sa De ki fanm w ap pale la cheri, de ki fanm? Fanm mak la. E kounye a m kite avèk li la. E ou menm di m pa nan mari m ankò. E pandan se tan ou konnen li mat ansanm avèk frè w la, bagay sa yo, e ou di frè w la sa tou? M poko pale avèk Richie non, men m te di madanm li sa, men m pa konnen kòman sa ye. Ou di madanm li sa? Ou pa panse w ap mete relasyon sa tèt anba? Ah, si Richie fè sa fò l asime sa. Gucci konnen m gen madanm e m te kite m. Poukisa Gucci pat vin pale avè m pou mande m sa ti dam nan ye di mwen? Ou kite Numa di konsa se zanmi w mwen ye epi ou aksepte ansanm avè l. Jan fanm gen may. E Numa ankò. Anfèt, m kwè ke te gentan pale avèk Gucci paske m pa kwè se avèk madanm li wè l pale avèk madanm li avan. Sa vle di se madanm li k apral vin mete l okouran de sa, bay tout bagay sa yo. Wè menm si aprè sa, si relasyon yo ta tèt anba mwen menm k ap jere tout bagay. Wè aprè m fin pale avèk Gucci, jan m pral pale avè l la m espere ke relasyon mwen avèk Gucci chanje. Nan ki sans? Ki ti pwoblèm li te gen oparavan pou wè tout bagay ap bon?